Sa k gen menm, kòman bagay yo ye la? Monchè, bon la, papa. Ah, monchè, jan bagay yo ye la, bro. 7 fevriye p ap gen rans non, man. Ah, m p ap ba w manti, man, anpil moun kòmanse kite zòn nan. Paske yo konnen 7 fevriye, man, anpil moun yo kòmanse pèdi lavi yo. Bro, nou pase twòp, nenpòt fason misye prale 7 fevriye, vle ou pa. Nou t ap byen kontan pou misye ale, man, paske, man, bagay biznis ki lapli, bagay moun pa ka mache nan lari, ti plezi moun pa ka pran. Monchè, men sa n ap fè. Nou pral desann anba la, nou pral tcheke lòt moun yo epi n ap kòmanse mobilize moun yo èvè jan misye prale. Nou pral eseye fè sa, men nou mèt leve. Bagay peyi Dayiti sa bay pwoblèm. Ann leve, ann leve, mobilizasyon. Jodi a nenpòt kòman misye prale. 7 fevriye misye prale. 7 fevriye wè pa wè. Sa k prale a? Sa li ye? Kisa k prale a? Li prale 7 fevriye nenpòt kòman. Sekirite Jovenel wi frè. M di w l prale, li prale 7 fevriye. Li prale. Li prale nenpòt kòman. Ey, mesye, nou konprann. Fè bak, fè bak. Ki bò w kanpe? Opozisyon oubyen pouvwa an plas? Zanmi m, li prale frè m. M di w l prale, l prale. Kiyès ki prale a? Kòman, w pa di m kiyès ki prale a? André Michel wi frè m, si l bat bouda l, nan prizon dwat li prale.